Bonjou e bonswa, medam e mesye. Sa depan de lè n ap gade videyo a. Ebyen, nou pote yon videyo pou nou, kòman nou kapab kreye pwòp chèn YouTube pa nou. Ok, ebyen pou nou kòmanse, nou prale nan YouTube. Ok, apre sa nou prale nan kote ou wè ti foto an ye tou piti adwat la. N ap klike la. Apre sa nou prale nan chanje la, chanje de kont. Ok. Apre sa nou prale nan ti plis ki anlè a. Ok, lè nou rive la, se si telefòn nou gen kòd, y ap mande nou kòd. Ok. La yo mande w pou konekte swa avèk kont Google ou, oubyen si ou poko gen kont Google, ou prale anba nan kreye, kreye yon kont, oubyen si ou te deja gen kont Google la, w ap just ekri l nan adrès mail ou nimewo de telefòn, w ap ekri l. Ok. Nou prale nan kreye yon kont pou moun ki poko gen kont yo. Ok. Pour moi, gérer mon compte entreprise. Ok, n ap pran pour moi. Apre sa, yo mande nou pou nou ekri non nou, prenon nou, ok. E sa se pou kont Google la, ki pa gen okenn rapò avèk non nou pral bay chèn YouTube la. Ok, ebyen, n ap ekri yon non. Egzanp, non pa nou. Ok. E n ap fè swivan. Ok, yo mande nou pou nou ekri e dat de nesans nou. Jou, mwa epi ane. Jou, e n ap pran egzanp. N ap pran 20, douzyèm mwa, epi 1995. Men, fòk nou toujou kòmsi kreye kont nou, e pou laj lan ka gen 18 an ou plis ke 18 an. Paske otomatikman gen mwens ke 18 an, gen de bagay ou p ap ka fè ansanm avèk chèn YouTube ou an, ok. Nou prale nan sèks. E ki moun ou ye, si se yon fi, si se yon gason, si ou pa vle di, si ou pa vle presize, ok. E n ap di ke m p ap presize. Ok. M p ap di kiyès mwen ye. N ap fè swivan. Ok. Yo mande nou pou nou kapab ekri yon adrès mail. Ok. An palan de, nou kapab kreye adrès mail lan avèk non ke nou te fè a. Ok. Ok. Daniel Joseph. E a commercial gmail.com. Yo tou ekri a commercial gmail.com nan pou nou. Ok, n ap fè swivan. E yo di nou non sa deja egziste. N ap, pou nou kapab, e, etan done ke non deja egziste, n ap akonpaye l ansanm avèk chif, yon fason pou l kapab, pou l ka pa sanble avèk okenn lòt adrès mail. N ap di, pa egzanp, nou mete 20. Ok, li egziste toujou. E n ap mete yon adrès mail ki pa, fòk li pa konplike tou, paske fòk nou sonje l. N ap ekri 2020, 2020. Li egziste toujou. N ap mete 3 20. Nou kapab toujou kòmsi itilize yon adrès mail, kòmsi montre m ap montre nou. Ok. E se non di sa disponib. Non sa deja disponib. Ok, yo ban nou yon non pou nou kapab mete. E non itilizatè disponib. Yo di non sa li disponib, Daniel Joseph 493. Ok, n ap fè swivan. Epi n ap kreye yon modepas. Ok, n ap kreye yon modepas. Ok. N ap remete menm modepas sa. Ok. Lè nou fini, n ap fè swivan. Ok, la, kont lan li kreye. Ok, n ap fè swivan. N ap desann anba, epi n ap fè, nou, sa se kondisyon yo. N ap di ok, wi, nou aksepte kondisyon yo. Ok. E sa se si ou vle tou anrejistre modepas lan, oubyen si ou pa vle anrejistre l, n ap mete anrejistre. Ok, la, kont lan li menm li deja kreye. Si ou gade anlè a, kote ki pral gen foto w lan, w ap wè gen yon D, ki se Daniel. Ok, n ap klike sou li, sou D an. Ok. E nou prale nan votre chaîne. Ok. Nou rive nan yon pati ki trè trè enpòtan. Sa se non ke ou pral bay YouTube ou an. Ou kapab ba li nenpòt non. Men, m t ap konseye w de preferans, si tout fwa w ta ba l yon non ki, yon non ki, kòman m te ka di sa, yon non kòmsi ki popilè, kòmsi pa vrèman popilè non, men yon non kòmsi ki trè atiran, kòmsi pou moun nan anvi klike sou chèn nan. Ok, n ap ba l yon non ki, pa egzanp, nou kapab retire Daniel Joseph lan. Ok, n ap rele l. E n ap ba l yon non ki apwopriye avèk sa ke nou pral pibliye sou chèn nan. Si se feyton, si se blag, si se videyo titoryèl, ok. Ou kapab ba l pote, ou kapab ba l pote yon non konsa. N ap rele l, e, yon egzanp, ki non m ta pran la? Ok. N ap ba l pote non. Ok, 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 ok. N ap rele l. E n ap ba l pote non varyete YouTuber. Yon egzanp. Varyete. Ok. Varyete YouTuber. Oubyen ou kapab chanje non si ou vle, ou ka ba l pote nenpòt non. Ok. YouTuber. Ok. N ap fè créer une chaîne. Ok. La, chèn nan kreye. Mentnan, nou poko fini non. Yo di créer une vidéo, si w ap mete yon videyo. Men, pou nou kapab pèsonalize chèn nan kounya. Pou nou kapab pèsonalize chèn nan, e n ap soti, n ap soti, nou prale nan Google, nou prale nan Google, ok, nou prale nan Google, n ap ekri www.youtube.com. Ok. Mentnan nou rive la. Pou nou konekte avèk kont lan. Nou prale la. Nou prale dekonekte kont sa ki la. Nou prale nan changer de compte. Ok. Nou prale nan changer de compte. Anba nèt n ap wè kont lan. Varyete YouTuber. Ok. N ap klike sou li. Mentnan nou konekte ansanm avèk kont lan. Ok. Touswit, nou prale nan menm, nou prale nan ti V ki adwat lan, nan plas ti foto an. N ap klike sou li. Nou prale nan votre chaîne. Avan tou, n ap retounen nan lòt, nan YouTube aplikasyon an. Ok, lè nou rive nan YouTube, nou pa wè accueil, nou pa wè à propos. Ok, e otomatikman nou fin pèsonalize kont lan. Tout bagay sa yo pral monte. Nou retounen nan Google Chrome. Ok, lè nou rive la, nou prale nan personnaliser la chaîne. Ok, la, kont lan li valide. Ok, kont lan li valide. Trè byento, m pral pote yon lòt videyo pou nou. Kòman w kapab kreye banyè lan. Banyè lan, kòman w kapab fè minyati, logo, etc. Ok? Apre sa, otomatikman la, chèn nan li sanse valide. Ok? Ajouter une session. Sa se kòman w ta vle videyo yo. Si se nan ligne horizontale. Ok, contenu. Les vidéos les plus populaires. Et les vidéos publiées. Ok. N ap pran les vidéos les plus populaires. Apre sa, nou fè ok. Mentnan, lè nou retounen nan sou aplikasyon YouTube lan. Ok, sa n ap gade la, aplikasyon YouTube. Lè nou klike, nou refresh paj la. La, nou wè accueil, vidéo, playlist. Sa yo, yo potko moute. Kounya la, etan done ke kont la li vin valide, tout bagay sa yo monte. W ap gade la, chaîne, playlist, à propos. Men nan à propos an li menm, se la ou pral kapab di tout la ou pral nan à propos lan, ou pral gen pou mete, kòmsi ou pral dekri kont lan, pou kisa ou kreye chèn lan, kisa ou pral pibliye, etc. Ok? E nan à propos lan tou, ou pral gen kòmsi pou tag, e pou tag ak tout aktivite ou konte fè sou kont lan, paske gon seri de videyo sou YouTube ou pral pibliye, YouTube pap, YouTube, etan done ke li menm, YouTube pa pral nan pran tan pou l ap gade videyo yo, se pa tout videyo YouTube pral gade, e pa tout videyo tou YouTube ap konprann tou. Ebyen, YouTube itilize yon lòt mwayen kòmsi ayè videyo an, li itilize yon lòt mwayen ayè videyo an, kòmsi pou l al chèche enfòmasyon sou videyo an, ki jan de videyo l pibliye, ok? Ebyen, se nan apwopo lan. Pa egzanp, ou gentan konnen chèn YouTube sa ou kreye l pou feyton, blag, e videyo trip, tout bagay sa yo. Ebyen, nan playlist lan, e chak, si w fin ekri feyton, ou ekri yon virgil, ok? Epi ou ekri, ou ekri lòt bagay ke ou pral pibliye sou chèn nan. Paske jan ke m di nou an, gen de videyo YouTube ap fin gade l, li petèt pap konprann li, li pral chache enfòmasyon videyo an ayè, kòmsi pa rapò avèk tout sa, tout aktivite ou di ou gen pou fè sou videyo an, li pral teste yon seri de, li pral ale nan yon seri de kote sou chèn nan, yon fason pou l kapab detekte aktivite ke w ap antreprann sou chèn YouTube ou an, ok? Ebyen, jan ke m di nou an, e m gen yon seri de lòt videyo ke m pral travay pou nou, kòman w kapab parametre chèn YouTube ou an, kòman w kapab fè l devni yon chèn pwofesyonèl, ok? Ebyen, pou nou pa pèdi lòt pi bèl videyo ki dèyè yo, ale sou YouTube, tape Variété Tube. Apre sa, n ap desann, n ap wè youn pami videyo m yo, n ap klike. Apre sa, abòne, n ap klike. Apre sa, n ap peze ti klòch lan, n ap mete l sou tout, yon fason lè m lage yon lòt videyo pou n kapab resevwa mesaj lan.